Jodi a, mwen pral montre w kòman ou kapab mete yon videyo sou Instagram ki dire anpil minit. 5 pa gen pwoblèm, 4 minit pa gen pwoblèm, 10 minit pa gen pwoblèm, 20 pa gen pwoblèm. M pral montre w fè sa sou IG TV. M pral montre w kòman w mete yon videyo ki dire anpil minit sou Instagram. Abòne si sa enterese w, like, pataje l avèk zanmi w. Tchaw tchaw, chak wikenn w ap jwenn yon nouvo tutoriel sou paj sa ki se Vampi Store Tutoriel. Se sa nou fè pa bò isit, se nou bay tutoriel pou telefòn. Tchaw tchaw, a byento, lòt wikenn n ap jwenn videyo pi rèd tutoriel pou telefòn. Tchaw. Ki bezwen lage yon videyo ki dire anpil minit sou Instagram, ou oblije al telechaje IG TV. Nan IG TV a, w ap jwenn tout videyo ki dire long yo. Ou konprann? Ann ale la. Nan Play Store. M te tou gen IG TV a la. Wè li? Kounye a n ap ouvè l. Pasyans. Pa bliye pataje l, abòne, konprann avèk chanèl la. La, nou gentan rive sou li deja. M desann volim nan pou twòp bri. Ok, nou pral nan sa la, nan ti kwa sa. Ok, mwen m te sou paj la deja. Se menm kont lan w ap just konekte. Sa se la, si m vle m t ap lage yon videyo timoun. Epi la, mwen eseye pran videyo sa, mwen di m ap lage sa. Ok, wè lè m rive la. Ok, swiv mwen. Ok, la timoun, ou fin lage videyo a, ou fin dekouvri videyo nèt, ou prale la. Ok, wè mwen, sa se jounal m fè sou li, m tou lage yo an epizòd. M pa lage bagay vak ki vak sou chanèl la. Sa se Instagram mwen, jounal mwen, la m ap mete tutoriel TikTok mwen yo, ke m poko mete. La si m vle m ka ajoute yon lòt, ou konprann? Ou ka mete otan de seri ou vle, videyo ou, len apre lòt, ou konprann? Sa se kote ou ka mete videyo ki dire anpil minit sou Instagram. Tchaw tchaw, n ap wè ankò, pa bliye pataje videyo a, abòne tout kote, tout kote nèt, Vampi Store, Vampi Promo, e menm nou menm nan, tchaw tchaw.